Èske w te konnen li pa janm osi fasil pou yon moun rive milyonè avèk sèlman salè l ap touche nan yon antrepriz li anplwaye, san l pa entegre l nan domèn biznis? Men pou w fè biznis, fòk ou gen yon ide de biznis. Mwen pral eksplike w. Se yon plèzi pou m salye nou chak ki sou chanèl sa k ap gade videyo sa. E yon salitasyon spesyal a chak grenn abòne nou yo. Donk sa fè nou kontan dèske ou ap ede nou avanse e sa ba nou plis kouraj pou nou kapab chèche plis enfòmasyon pou ou toujou. E ou menm tou ki ap gade videyo sa ki poko abòne, nou di w mèsi davans paske w ap fè sa kounye a. Avan menm nou antre nan eksplikasyon, pa bliye, kowonaviris toujou egziste, pran prekosyon, mete kach ne, lave men w, konsa w ap kapab sove lavi w e w ap sove lavi yon lòt moun tou. Mezanmi, twòp grate kreve kwi, bon, ann antre nan enfòmasyon. Kisa m dwe fè pou m kòmanse yon biznis? Ki eleman esansyèl ke m dwe konnen pou m mete a la dispozisyon lè ke mwen gen ide pou m kapab kreye yon biznis? Gen moun ki panse pou kreye yon biznis fòk ke ou gen yon sòm dajan ki disponib. M pa gen pwoblèm ak sa, men genyen yon sòm dajan pou kreye biznis la se pa sa ki esansyèl. Dabò, lè m gen ide pou m kreye biznis la, kisa m dwe fè? Mwen bezwen konnen ki kote dabò mwen vle fè biznis lan e kisa m ap vann nan biznis lan. Donk, m pral etidye teren kote mwen vle fè biznis lan. Mwen pral wè kisa moun yo vann nan zòn nan e kisa yo pa vann ke mwen wè popilasyon an gen nesesite pou li. Lè sa, m ap evite konkirans paske imajine w, ou vle fè yon biznis epi ou vini ansanm avèk yon bak sirèt pa egzanp ou vin vann nan yon zòn. Pandansetan, zòn nan te gentan gen yon bann machann sirèt deja. Ou menm ki vini tou nouvo, donk biznis ou an ap vrèman gen difikilte pou l kapab grandi. Lè sa, lè ou wè deja gen yon kantite machann sirèt, ou oblije chwazi yon lòt pwodiksyon pou kapab vann, pou evite konkirans. Men, si ke ou te gen ide pou vann sirèt la, sa pa vle di ou pa ka toujou vann sirèt la non, men ou pral gade ki tip de sirèt e a ki pri li vann sirèt yo tou. Lè sa, ou pral achte yon lòt modèl sirèt konsa. Lè kliyan l yo vin achte yon sirèt epi yo pa jwenn li, yo jwenn li nan men w, yo achte l. Konsa, w ap kapab avanse. Epi tou, lòt dezyèm bagay ke ou sipoze konnen e mete an aplikasyon lè ke ou gen yon biznis, se maketin. Donk, sa ekstrèmeman enpòtan. Donk, se vre ou gen dwa genyen yon pwodiksyon ki vrèman bon, ki vrèman de kalite, men si ke ou pa fè maketin pou biznis sa, kwè m si w vle, pwodiksyon sa ka rete la, li pa ka vann fasil. Donk, maketin nan se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan nan domèn biznis. Donk, maketin fèt plizyè fason. W ap jwenn maketin ki fèt nan radyo, nan televizyon. Donk, lè sa ou menm ou pral di, m poko gen ase kòb, kòman m pral ba l fè yon maketin pou mwen nan yon chèn televizyon, nan radyo? Se pa sèl mwayen sa ki genyen pou kapab fè maketin pou yon biznis. Èske ou pa konnen nan domèn biznis, pwodiksyon an gen dwa pa de meyè kalite, men plis ke ou fè yon maketin ki vrèman rive sou kliyan yo, epi ou arive vann plis ke yon lòt pwodiksyon ki pi bon kalite sou mache a. Se pou sa mwen konseye w kapab mete aksan sou sa k rele maketin lè ke w ap fè yon biznis. Lè biznis lan kòmanse mache kounye a, kisa ou dwe fè? Ou pral envesti yon kantite kòb nan biznis lan. Ou pral envesti yon kantite kòb pou maketin pou kapab grandi plis, paske pa bliye, tout gwo gwo antrepriz ou wè, Donk, se pa lòt bagay ki fè yo mache, se yon kesyon de maketin. Donk, ou dwe mete aksan anpil sou sa. Donk, lè biznis la ap mache, li kòmanse ap grandi. Donk, ou sipoze envesti yon bon kantite kòb nan pwodiksyon. Pou ki rezon? Ou deja kòmanse gen kliyan. Alò, Si ke ou pa envesti pou kapab genyen yon sèten de kalite nan pwodiksyon w yo, ou mèt si e sèten ke ou pwal pèdi enpe nan kliyan ou yo, paske si ke y ap achte pwodiksyon sa yo epi pwodiksyon yo pa twò nòmal. Alò, wa di m sa w vle, kliyan yo pral kòmanse kite w. Men pou kenbe kliyan sa yo, fòk ou toujou envesti pou kapab genyen de pwodui de kalite. Si m ta poze nou yon kesyon, m ta di nou ki tip de biznis nou ta renmen fè, e se si e sèten m ap jwenn anpil nan nou ki di m me tout kalite biznis nou ta fè, men pa gen kòb. Alò, èske w te konnen ou ka kòmanse yon biznis san ke ou pa genyen yon goud? Ha, ou pa t konn sa non? Ba m eksplike w. Pa egzanp, ou antre swa nan yon makèt epi ou wè yon seri de pwodiksyon, epi ou ka jis fè foto pwodiksyon yo, epi w ap fè yon maketin sou stati, sou Facebook kèlkonk pou pwodiksyon sa yo. Epi lòt moun ki wè foto sa yo, epi yo enterese ansanm avèk pwodiksyon sa yo. Lè sa, ou di yo men tèl pri w ap ka vann yo bay, epi ou poko gen pwodiksyon nan men w, ou poko gen yon goud. Lè sa, lè tout moun fin dakò, moun yo ou jwenn nan yo dakò, men tèl pri, ok, tout bagay fin aranje. Lè sa ou ka prete nenpòt kòb epi ou jis al achte pwodiksyon an nan makèt la epi ou vin livre l ansanm avè moun nan ki te fè kòmand nan men w lan la, epi èske ou pa deja gen yon biznis? Ou deja gen yon biznis, wè. Ofirammezi w ap vann, w ap vann, w ap fè maketin, w ap vann, w ap vann, epi ou vin gen pwòp enterè, pwòp kòb pa w menm pou achte biznis, pou achte pwodiksyon. Epi ou deja gen biznis ou. Men, fòk ke ou pa pè fè maketin. Paske sa ekstrèmeman enpòtan nan zafè biznis. Lòt eleman ki vrèman, vrèman enpòtan ankò nan domèn biznis, lè w ap fè biznis, gen yon jan pou pale ak kliyan. Gen konpòteman pou afiche anvè yon kliyan. Paske gen yon konpòteman ou afiche ki ka fè kliyan sa pa janm vin achte nan men w ankò, e konsa tou gen yon konpòteman ou afiche anvè kliyan, li mennen lòt kliyan vin achte nan men w. Donk, alò m pa di ke pou al tounen djèdjè pou ap ri tout jounen ansanm avè tout moun ki vin achte, men gen yon fason pou pale, gen yon fason pou adrese moun nan, gen yon souri, gen yon vizaj pou ba moun nan, sa fè moun nan enterese a vin achte nan men w. Donk, sa vrèman, vrèman ekstrèmeman enpòtan. Lòt bagay ki vrèman, vrèman enpòtan nan domèn biznis ankò, se spesyal. Donk, gen yon nivo biznis ou rive, fòk ke ou pa pè bay spesyal nan kèk pwodui. Alò, mwen pa di w al bay spesyal nan biznis ou san ke ou pa wè kote benefis lan ap sòti. Donk, yn fwa ke ou wè kot benefis lan ap sòti, pa rete sèlman nan fè le maximum, men bay yon ti spesyal pou kapab ale pi vit. Paske toutotan ke w ap retade nan wout, se plis tan w ap fè avan biznis lan grandi. E sa ka menm rive kèk pwodiksyon rive ekspire nan men w. Sa pral depann de pwodiksyon an, sa pral depann de dèle ki sou li pou l kapab ekspire. Donk, mete tout sa yo an aplikasyon epi w ap wè kòman biznis ou ap mache. Mwen te kontan pou m te kapab eksplike w enpe de kòman ou kapab kreye yon biznis. Donk, si w te enterese avèk ide a, ou kapab pataje l a yon lòt moun pou l ka konnen kòman li dwe kreye yon biznis pou ke li kapab avanse. Epi tou, pa bliye abòne, pa bliye bay yon like, kite yon kòmantè pou nou. Si gen yon bagay ke nou ta dwe di nou pa di, ou mèt kite l nan kòmantè a pou nou. Donk, l ap fè nou plèzi e l ap fè nou avanse plis toujou. Videyo sa te rive posib gras ak GC Production. Li anrejistre nan studio Info du Monde. Ou menm ki gen yon chanèl YouTube ki ta renmen fè yon montaj videyo, pa neglije kontakte nou nan nimewo WhatsApp sa. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.